Bonjou, bonswa, depandamman de kilè e ki kote w ap gade videyo a. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an, konsa w ap gen yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo sou chanèl sa ki se Haiti Level TV. Depi ou tande vwa sa, se vwa ti nèg Haiti Level TV a, c'est la voix de l'information. Nou la pou nou sèvi w tout sa ki genyen kòm aktyalite. Sou chanèl sa nou pale politik, edikasyon, kilti e la teknoloji. An, ebyen sou chanèl sa depi ou parèt la n ap di w byenvni paske w ap jwenn tout bagay ke w bezwen kòm enfòmasyon. Kisa ki pase mèdam e mèsye? Jodi a nou fè yon videyo pou ou pou nou pale w yon chanjman ki pral genyen nan konpayi ki an Ayiti yo, Digicel Natcom. An nou tande, nou genyen DG Conatel la ki fè yon entèvyou. Nan entèvyou sa li fè konnen ke si tout fwa ou gen yon sim Digicel ou anvi chanje konpayi. Sa vle di ke ou pa bezwen tankou pou w al chanje nimewo ankò. Sa m vle di la? Pa egzanp, si m ta genyen 36 80 tatata, ok. M pran 36 80 sa, nou di se yon nimewo Digicel. M pral jwenn Natcom, se trè fasil, m ap chanje konpayi, m ap toujou gen 36 80 an. Pa egzanp, si zanmi w yo te gen, te konn nimewo 36 la, yo pa bezwen di, a, zanmi m nan chanje konpayi, se Natcom li ye kounya, nimewo l la se 40 konbyen. Non, w ap toujou gen menm nimewo 36 80 sa. E si toutfwa ke ou te gen yon nimewo Natcom ki te ka, kòman m te ka di nimewo sa, 42 32, answit, sa se yon nimewo Natcom, ou di, a, m pa renmen Natcom ankò, m ap chanje konpayi. Ebyen, ou p ap gen pyès pwoblèm. W ap toujou gen nimewo 40, 42 32 sa, menm si w al jwenn Digicel. Se vre, w ap vin gen rezo Digicel sou telefòn ou, men w ap toujou ka gen nimewo 42 32 sa kòm nimewo Digicel. Medam e mesye, m pa konnen kisa w panse de chanjman sa ki vin nan sistèm nou an. Èske w dakò avèk DG Conatel la ki vin avèk desizyon sa? M pa konnen. Mwen menm pou mwen menm, m wè sa se yon bòn ide. M pa konn pou nou menm, medam e mesye. Pa bliye ekri sa nan plas kòmantè yo, èske nou dakò ak sa DG Conatel la fè konnen? Pa bliye ke pou moun ki pa konnen plis enfòmasyon de Conatel, Conatel se li menm ki responsab tout rezo an Ayiti. Ou mèt tande Digicel Natcom, se li menm ki gen kontwòl rezo sa yo, medam e mesye. Ah, se la ke n ap mete yon fen avèk videyo a. M pa konn sa nou bliye nou pa di. Si toutfwa ke nou bliye yon bagay ke nou pa di, w a kite l nan espas kòmantè a. Lè n ap fè yon lòt videyo, e si e sèten ke n ap pote l pou ou. Se la ke videyo a rive nan bout li. Pa bliye abòne, like, pataje, sa fè nou kontan anpil paske w ap ede nou fòme yon kominote. Bye bye tout le monde, n ap retounen ankò nan yon lòt videyo.